Zanmi m, kòman nou ye? Nan videyo sa jodi a, mwen vin moutre nou 2 opsyon pou nou dezaktive nan tout telefòn Android ki vrèman enpòtan. Se pou sa m ap mande w si se pou la premye fwa w ap gade videyo nou, pa neglije abòne, bay videyo a yon like, kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enpòtan. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konprann tout sa nou fè nan videyo a. N ap bezwen ale nan paramèt telefòn nan. Lè ke nou rive nan paramèt telefòn nan la zanmi m, N ap chèche pozisyon. N ap klike men nou sou li nan pozisyon. Lè nou rive la, n ap klike men nou nan améliorer la précision. Ok zanmi m, lè nou rive la, nou wè 2 opsyon ki se analiz Wi-Fi e analiz Bluetooth. Ebyen 2 opsyon sa yo zanmi m, se vrèman enpòtan pou ta dezaktive yo nan telefòn ou an. Paske 2 opsyon sa yo pèmèt chaj telefòn ou an brile plis zanmi m. Si m ta li premye analiz Wi-Fi a pou nou, kisa opsyon sa li menm li di? Li di laissez les applications utiliser le Wi-Fi pour améliorer la précision de la détection de la position même lorsque le Wi-Fi est désactivé. Sa vle di opsyon sa li menm, menm si ou te aktive Wi-Fi sou telefòn ou an t ap itilize, menm si ou dezaktive l, piske opsyon sa rete aktive ebyen opsyon Wi-Fi a li menm li toujou aktive sou telefòn ou an. Sa vle di vrèman enpòtan pou ta dezaktive opsyon sa zanmi m sou telefòn ou an. Ebyen dezyèm opsyon an ki se analiz Bluetooth, kisa opsyon sa li menm li di? Li di laissez les applications utiliser le Bluetooth pour améliorer la précision de la détection de la position, même lorsque le Bluetooth est désactivé. Sa vle di menm si ou te itilize Bluetooth, ou t ap itilize Bluetooth pou fè yon bagay sou telefòn ou an, menm si ou vin dezaktive l, ebyen piske opsyon sa rete aktive, se kòmsi Bluetooth toujou rete aktive sou telefòn ou an zanmi m. Se vrèman enpòtan pou ta dezaktive. Sa vle di opsyon sa yo, yo pèmèt telefòn ou an brile plis chaj zanmi m. Piske ou fin dezaktive yo, sa pral pèmèt ou jere telefòn ou an pi byen e sa ap ede ou jere batri telefòn ou an zanmi m. Sa pral fè telefòn ou an vin kenbe plis chaj. Se vrèman enpòtan pou ta dezaktive 2 opsyon sa yo nan telefòn ou an zanmi m. Ebyen fè m konfyans, pa neglije fè sa kounya la menm zanmi m. Dezaktive 2 opsyon sa yo nan telefòn ou an kounya la menm, se vrèman enpòtan. Ebyen mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. Mèsi paske ou te abòne e mèsi paske ou pral pataje videyo a. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo ki pi presize.